Paske yo pi fò la menm. Depi ane pase w ap fè bagay sa a menm. Ou mèt ou ye, pwofesyon menm. Ou mèt al nan bagay sa yo menm. Bon. Ti bagay la, ou pa pase konsa, w la. Konbyen sa wouj? Alò, sitwayen, kòman nou ye? E ekip bèl kab sa yo n ap gade la, se ou menm ki fè yo? Wi, mwen menm ki fè yo. Kidonk, w ap fè kab sa yo depi kilè? Fè kab sa yo depi lontan, kòm ou wè peyi a pa ofri nou anyen. Timoun ki ta sot pou ta vin achte kab, yo pa ka vini. Paske yo pè mouri, bal ap tire nan tout kote. Nou poze sou Dèlma la, timoun Dèlma senpleman. E w ap fè kab sa, depi kilè w ap fè kab sa? Oh, gen plizyè ane, chak jou m toujou travay. Ok. Depi ane a rive m travay. Men nou pa dekouraje, menm si peyi a pa ofri nou anyen vre. Men m toujou konnen dat la fò n fè l. Ok, bon, si m byen konprann, w ap fè kab sa yo depi lontan. Ane pase ou te fè kab, ane a ou fè kab ankò. Nou kòmanse depi mwa janvye, nou kòmanse fè kab. Ok, ban m di w, èske pwoblèm ensekirite a li menm li pa afekte nou sou travay n ap fè a? Oh, li afekte nou. Paske timoun anba pa ka moute vin achte. Gen anpil papa yo pa ka moute lakay yo rete. Timoun yo pa vle moute, manman yo pa vle moute do kay akoz pou yo pa pran bal. Kab la pa tèlman vann akoz de sa. Ok, men gen anpil moun k ap di konsa ke tradisyon kab la ale. Èske ou menm w ap apiye ansanm avèk moun sa yo ap di? Non, li pa ale vre. Si toutfwa l ta ale. A ben, ban nou yon ti detay. Si toutfwa l ta ale, nou pa t ap janm chita bò lari a la. Akoz ke, kòm yo di l ale, chimè yo k ap tire tout jounen an, timoun yo pa ka deplase vin achte kab. Se rezon an. Donk, ou menm ou di ke tradisyon an pa ale? Non, l pa ale. Ok, ban m di w, pandan w ap pale de timoun, paran yo pa vle kite yo moute do kay, akoz de bal k ap tire. Bal la ka sot lwen pran timoun nan, yo pa dakò. A men kòman w fè ansanm avèk lavant lan menm? Lavant lan? Paske nòmalman se timoun yo pou ki vin fè w vann. Se vre, men timoun ki ta soti lwen, nan 6 la la, nan 16 moute vin achte. Yo pa kapab, nou plis vann a moun sou Dèlma. Ok, ok, ok. Donk, ou kòmanse depi kilè? Depi mwa janvye m kòmanse. Ok, kòman lavant lan ye menm? A pou pran kounye a lavant lan poko cho. N ap swiv pou n wè jedi sen, vandredi, kijan bagay la ap ye. Ok, nou wè, nou remake ou gen yon ekip bèl grenn kab. Kab sa yo vann chè? Oh, kab sa yo, kab 250 goud, 300 goud, 500 goud. Èske ou panse se pwoblèm lavi chè a ki afekte, ki vin fè kab yo oblije chè konsa? Paske mwen menm lè m te timoun, kab yo pa t konn vann chè konsa. Lavi chè a, gen paran la k ap di, akoz achte yon kab 50 dola pou yon timoun, yo te achte 2 ti mamit diri. Ou wè bagay yo, bagay yo vin melanje nan men nou. Yo plis ba timoun yo manje ke pou yo ta achte 5 dola ba yo. Donk ou genyen pataje yon mesaj ansanm avèk entènot yo, ansanm avèk tout moun k ap swiv ou, k ap swiv bèl kab w ap fè, tou sa, e pa rapò ansanm avèk pwoblèm e tradisyon kab sa ale a. Non, gen moun pataje yo, men nan moman ane a, nou pa t fè sa ankò. Donk, yo vin ap bay nou pale, nou te fè mesaj la pase. Ok. Sinon, ou te gen yon bagay ou t ap ajoute ansanm avèk nou? Bon, sa m ap di a, m sezi deja. Donk, nou nan kap. Ane a nou nan kap, ane a n ap fè bèl kap. Alò, sitwayen, nou salye w. E nou menm n ap gade travay w ap fè. E malgre pa genyen peyi ditou, men nou remake w ap fè yon travay ekstrèmeman enpòtan. E di nou non, konbyen tan ou genyen depi w ap fè kap? M ap fè kap depi 93. Fò ti pale pi fò, patwon. Depi 93 m ap fè kap. W ap fè kap depi 93. Ok. E kòman ou wè aktivite kap sa? Bon, ane a la, aktivite a pa tèlman kòrèk. Bon, ane a menm fè m pa t ap fè kap la menm. Paske lè m vin imajine gen moun ki konn vin dèyè l la menm, gen kèk moun granmoun ki ka bezwen l. Yo pa jwenn li, bon, m oblije fè l ane a, men e pa fè m t ap fè. E kèk grenn mwen fè tou, m pa fè anpil. Avèk sikonstans peyi a ye a, pwoblèm ensekirite, dyaspora te konn antre, pa egzanp, lontan yo te wè vann yon boujwa pou kap, kounye a pa jwenn sa menm. Se sa k fè m pa t ap fè l, men pou mwen di w, yon bagay ki mache a 100 pou 100, jan l te konn mache a pou mwen menm, m pa konn pou lòt kote yo. Ok. E èske w satisfè de travay w ap fè a? Bon, si m di m ap fè l depi 93 an, e sa k fè m satisfè ki fè m toujou ap fè l toujou. Ok. Nou konnen Ayiti te vle anpil bagay. Jounen jodi a tradisyon yo fin ale, tradisyon kap la fin ale. Wi, tout tradisyon fin ale. Bon, lè si w wè gen kèk grenn kap ka anlè la e nou k kenbe l. E nou k kenbe l paske tout tradisyon fin ale koz ensekirite sa bon ba yo demele nèt. An depi sou Mateli, ba yo te kòmanse woule. Kounye a la se vin pi mal. Ou konprann? Se vin pi mal kounye a, tout bagay yo fin ale nèt. Oh, gade yon bèl kap Messi. Gade sa se Messi. Ey, se Messi. W ap gade lòt bò a, w ap wè Messi. Se Messi wa, gen Neymar. Men la nou remake ou gen plizyè kap ou fè. Wi, wi. Gen CR7, gen Ronaldo. Ay CR7. Ay Cristiano Ronaldo. Ok, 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 ok. Gen Neymar la, gen Neymar. E konparativman ansanm avèk ensekirite a k ap ravaje nou, e ou menm ki se yon atis k ap fè kap lontan, e kòman pwoblèm ensekirite a rive sou ou? Pwoblèm ensekirite a domine m anpil, mwen menm m te gen kay mwen, e zòn Kanaran e kouri m kouri kite kay la. E mwen m fèt Dèlma 30, aktyèlman la Dèlma 30 nou kanpe la, y ap filme kap yo la, nan kafou a, anfas ponp lan Dèlma 30 lan, yo la nou la. Se la m ye la, m ap depoze kab la la. Men, m te gen kay mwen m fè. Zòn Kanawè kite m kite kay la. A di kote m te nan ti kounouk dèyè nan tèt lan la, nan tèt lan m toujou nan ti kounouk. A di m kite kay mwen, m kite kay mwen anba. Bò isit la la. Sa vle di la, si m byen konprann, ou kite zòn nan pou nèg ame? Ensekirite, ensekirite, egzakteman. Egzakteman. Ok, ok, ok. Ensekirite an wè la, pa bon pou ni boujwa, ni malere. Ni gran nèg, ni malere. Ki pi gwo souvni ou genyen depi lè w ap vann kap? Bon, pi gwo souvni m genyen. Depi lè w ap vann kap? E ti moto sa yo, m di ladann nan la, m te konn kouri avèk li. Donk lè m wè tèlman ensekirite a rèd, bagay yo pa bon, mwen lari a pa bon, m oblije m di m lage nan kap la, m fè kèk grenn kap, petèt m a jwenn yon ti monnen m manje pou m jwenn, pou m depanse pou lekòl pou timoun yo. Mwen menm m pa jwenn okenn souvni ankò apre sa. Men, a vle di la, si m byen konprann ke kap sa a ou konn abitye fè a, li ba w moto, li bay peye lekòl pou timoun ou, tou sa. Egzakteman. Ok, ban m di w, èske lè pa gen peryòd kap, kisa w fè, e èske w toujou fè kap mete la? Taksi m fè, m fè taksi moto. Ok. Taksi moto. Donk, ou di konsa ke w ap fè kap depi 90? 93. Depi 93. La ou se yon eksperimante nan kap. Egzakteman. Epòk lè Citibank lan te la, m te konn kanpe nan kwen dèyè Citibank lan, nan ka 10. Lè Citibank lan fin kraze, kounye a m vin anfas kot Citibank lan te ye a. Men, lè n ap gade bagay jòn sa yo, se kap toujou? Kap yo ye. E kap ki poko fini. Ok. Men, ane sa, genlè kap yo, genlè pi chè. Bon, ou konnen papye yo chè anpil. Yon ti men papye ou te konn achte 30 dola, kounye a 60 dola ti men an ye. Kounye a la, si w te konn bay yon kap 100 goud, ou oblije ba li 150 goud. Ok, ban m di w, si yon moun bezwen kap Messi sa, kap sa, konbyen kòb li ka peye l? W ap peye 150 goud paske l piti. Lè w ap gade dèyè w ap wè Messi wa yo, sa w ka peye yo 70 dola. Epi sa w ka peye sa 150 goud. Messi wa yo dèyè, ki nan gri a dèyè a. Donk sa w ka peye sa yo 70 dola, men sa 150 goud. Alò, èske w aksepte ansanm avèk moun k ap di konsa ke tradisyon kap la ale? Bon, m pa ka aksepte avèk yo, bon, mwen menm ladann nan, sa se chwa moun yo k kwè l ale. Menm si pou l te ale, pou l te ale vre, se pou m pa ta fè l menm mwen menm. Toutotan m fè l, tradisyon an toujou la. Menm lè l pa la a 100 pou 100 jan l te konn ye a, men toutotan m fè l, li toujou la. Paske, sa vle pa di lè konbyen nou k sot Jakmèl, bon m fè nenpòt 300 pou yo. Konprann? Ou vann yo an gwo tou? An gwo. A epòk te gen òfelina nan peyi a. Moun òfelina konn vin, konn gen blan gen dwa kanpe pa la, kreye machin li bò lari a la. Kreye machin li bò lari a la, l fè m vann omwen 3 douzèn. Men lontan sa, lontan sa, lontan sa, m pa jwenn sa ankò. Donk, e sa k fè m toujou fè ti bras la ladan l. M gen larekonesans tou ki fè m toujou fè l. Paske l fè anpil bagay mwen. Donk, ou menm, ou poko prè pou abandone kesyon kap la? Non. Toutotan m la an Ayiti toujou, Bondye mèt souf m ap respire, m ap toujou frape. Menm lè m pa fè sa pou m fè ladan l, men kanmenm m ap toujou frape. Paske m deja gen anpil, anpil, anpil moun ki konnen m. Bon, gen moun k ap pase la ki wè kap la, li di, a, m di m pa t ap fè kap ane a la, li di, enben, si w pa fè kap ane a, sa menm m pral moute. Kote m pral pran plezi m ane a. Se sa k fè wè m oblije, m p ap ka kite l konsa konsa men, de tout fason peyi a pa ofri w anyen tou. Peyi a pa ofri w anyen tou, lè w ap fè l, peyi a pa ofri w anyen tou men, fò w di pandan w gen timoun, ou gen tèt ou, gen fanmi w, ou jere oblije fè l, ou jere tou sa. Ok, mèsi frè m. Ebyen pa gen pwoblèm. M p ap konnen, m p ap konnen. M p ap konnen. E mwen k ap fè l depi. Ale, wè sa, ale, ale. Sa va, wè sa. Bese tèt ou pou m te ka pran sa. Silvouplè. Vwala, jan n ap konstate la, se yon ekip bèl kap, ebyen, malgre tradisyon yo, ebyen, yo fin ale. Ebyen, se konsa nou menm nou remake anpil atis yo menm yo deja gentan mete kap yo adegòch. La n ap gade gen plizyè, genyen kap Ronaldo, genyen kap Messi, genyen kap Neymar, genyen Ayiti. Vwala. Vwala, se yon ekip kap. Vwala, genyen plizyè sòt de kap, kap Neymar, kap Brezil. Vwala tradisyon an, n ap raple tradisyon an pa fin ale menm. Vwala, kap Messi.